Epav sa rele m la. M ap kontwole lajan, lòt la ap rele m. Se pa ka konsa. Gon jan pou filme bagay la tou wi. Wi. Gon jan pou filme bagay la tou. Stop montre bagay moun yo bagay la. Montre moun yo lajan la. Bon. Bon, bagay mwen la. Fò gen bon kòb nan men w pa ka bay. Vin montre moun yo bagay la. Montre, antre, antre montre moun yo bagay la. Hey! Oh, enben, biznis sa biznis pa m li ye vre. Oh, lòt chèk ki antre la toujou. Bon, sekretè sa a, m ap revoke l wi. Li pa ka konsa. Bon, pran telefòn e mwen pou filme bagay sa. Sekretè a la toujou. Chèk ki antre la toujou wi. Chèk pi rèd wi. Truck sa e truck. Kèsi mouri! Envesti wi. M pa vle sa, m ap chire l. Nou pa vle? M ap chire l? M pa fou. Gen bagay. Antouka guys, fò m di n ke e konbyen fanm ki ta renmen ansent pou mwen aswè a la wi? Bagay la, pa kesyon wi. Men pou sa di, m gen 2 pitit, m pa gen plis ke 2. Bon, poukisa moun sa nan kò m la? An, lòt telefòn biznis lan. Sa w vle rete prive pou mwen la? Ok. Anyways guys, m ap fini, m ap fini. Bye bye, m ap fini. Ou vle m, Sak sa man? M ap, non, moun yo wè bon kòb, yo wè bon kòb. Favonay, nou salye w. Yo mèt montre bon lajan e bay chèk yo la son lòt bagay. Bon, ban m fè yon ti piblisite pou kèlke sponsor ke m gen. Ou mèt montre kòb yo la. Montre kòb yo la. Non, non, montre kòb yo, kòb yo. Bon, montre m ba se la, m ta renmen fè kèk, yon ti piblisite pou montre yo moun ki bay. Pa gen yon goud la. Favonay, nou wè, zanmi m. Yon ti monnen pou mwen ou pa janm banm li non. Pa vre? Evens, a gen la. Sa m di la e bon, m di pa renmen kòb ap fache. Bon, nou bon, nou bon, yon mèt vini la. Fò m di n ke nòmalman m gen de twa e ok. Bon, anyways, fò m di n ke e bon bous mwen, mwen bon, nou bous mwen, ok, men sa te nan pòch mwen. E m bon, pran lòt kat, lòt kat biznis pou mwen. Ok, ok, nou bon, ok. Pa gen pwoblèm. Ban m gade la pou m jwenn de twa kat la pou m jere. Oh, gade, m ap pran kat, gade. M ap chache kat m jwenn lajan. Sa k ap fèt? Bon, e ban m chache de twa e sponsor. E, bon, ok, bon, sa, bon, ok, ann ale la, bon. La, e, bon, sa se sponsor m, moun ki konnen, montre m mwen non. Sinon m ap fè yo revoke w la wi. Sa se yonn nan sponsor ke m genyen, Interstate. E ki la. Misye pot lòt kat yo pou mwen, paske la m pa gen lòt ankò, paske bon, yo gwo sponsor m, se li k ban m machin m ap woule la Orlando. Adrès la se 43 98 West Colonial Drive, sa se sponsor pa m. Telefòn pou rele se 407 776 40 00. Sa se Interstate Auto Center. E fò m di n ke, bon, lòt sponsor ke m gen, ki m renmen anpil, se, bon, sponsor Kanada yo se yon lòt bagay li ye. Sa se yon sponsor li ye tou. E fò m salye l tou. E sa se youn nan sponsor yo tou. E m ap salye kounye a Good Taste ki la, e Michel Hilaire, tout moun sa yo, m ap di n ke, e yon bagay ki enpòtan pou konnen ke lajan, money, you can make money. Lajan pa ka fè w ka fè lajan. Sa vle di kisa? Kwè nan tèt ou, kwè nan lajan. Si w bezwen achte yon machin la, m di l deja, e la, rele telefòn nan. Epi, m ap di w ke moun Miami m yo, m salye nou. Pa bliye ke follow Boss Benz. E m ap di chak moun ki fete 7 an avè m nan, m kontan. E sa fè m plezi, e m la, e garanti m ka ba w se wil lajan. Bon, m poko fin a sa. E kon mizik m ta, ou ban m ta konte, fò m ouvè de sa yo non. Fò m ouvè kòb, fò m ban m ouvè, sa m ta mete la, yon ti mizik. Oh, yon ti mizik ki di, humm. Oh, m ap jwenn li la. M te voye l bay, wi. Èske se li? Non. Men li. Pandan m pral lage sa, tande sa. L prete l prete l nan bank. Pa gen pwoblèm. Fò moun prete l nan bank lan tou. Fò moun nan, fò gen kredi pou prete l. Pa byen konn sa w pral di, ke w di l ou pa. Ban m met bagay sa anba. Ke ou di l ou pa, se kòmsi, I don't care. Se li nan men m la. N ale la. Tande. Tande sa. M swete w pran figi m. Pran figi m lè m pral di pawòl, lè m pral bagay sa. Kòmsi gon jan ou fè bagay yo. Ou fè pòz ou lèd. Ou pa lèd vre non. Yo guys, lajan bèl bagay, lajan ye vre, tande sa. Are you ready? Oh, oh. Yeah. Yeah. Sa di yeah. Mwen renmen yeah. Ti bagay sa mwen renmen anpil, lè di yeah, yeah. Di sa. Say that again, say that again, say that again. Yeah. Are you ready? Ok, m lage sa. Hein? M ap jere. Oh, lajan ap tonbe nan men m la. N ap fini la kounya. Hein, n ap jere. Fò m di n ke chèk so sa n ap fè avè yo. Nou n ap bay yo. Yo pa di nou pa ede moun Ayiti yo, t konnen. Bon, m panse m ouvè tout bagay yo la. Bon guys, m te kontan m te avèk nou, m panse ke se enpòtan pou kòmsi depi nou la, depi nou la, depi nou la fò nou kòmsi menm si n ap bay plezi nan, m vle Ayisyen konprann ke m ka montre w real money. On lajan lè lapolis kanpe w, ou pa pral pè paske l kanpe w. On lajan ou ka di polis kote l sòti. On lajan ou travay di pou li. On lajan ou peye taks sou li. On lajan kòmsi ou konn kote li sòti epi on lajan ou ka fè byen. On lajan kòmsi tout moun kè sou tè sa sou lajan. They give you respect because you got money. Lè w rive nan on bank, yo pa pran moun paske w se on bèl fanm. Lè w rive nan on bank, yo pa pran moun paske w se on bo gason. Lè w rive nan on bank, they care about because you have money. M konnen gen moun la kounye a k ap di, ah, Boss Benz, sa pa anyen, m gen plis ke sou kont mwen. Zanmi m, fè live pa w. Sa m fè a, m vle montre ti jèn ayisyen an, e pa mizè sèlman yo ka montre l. Yo ka montre l lajan, yo pa ka montre l salte sèlman. M vle konnen ayisyen an, se ayisyen sipòte ayisyen parèy yo, paske at the end of the day, sa pa anyen, paske gen lòt nasyon, yo gen 100 000 fwa sa pa jou. Si yo fè l, nou ka fè l tou. Chèf Carlos di yon bagay, li di, si yo fè l, nenpòt moun ka fè l tou. Misye di yon bagay, 4 an de, 3 an de sela, li te, yo rale machin li pou 400 dola l pa t ka peye. Jounen jodi a, l gen, e l toujou di menm pawòl la, li te vini isi, l pa t gen anyen, li gen yon mindset. Ann sipòte Ayisyen parèy nou. Sa vle di ke si yo fè l, nou ka fè l tou, sa pa anyen. On bon jou, e Floyd Mayweather fè plis ke sa, monchè. Oh. Bon, menm byen m te gen la. Sa pa bagay se. Bon, moun ki pral konte l aprè a la, l bèdè. M konn konbyen l ye, li bèdè, li rete l nòmal. So, sa vle di kisa m ap di w ke guys, tout se vanite, se vre. Men lè m sou tè sa, lè w parèt labank, gon w jan yo wè w. Ou pa toujou la. Sa se an dènye w mete l. Lè w parèt labank gen yon jan yo wè w paske yo konnen w gen kòb nan men w. Guys, travay. Si yo fè l, ou ka fè l tou. Boss Benz, kòman pou m fè kòb? Real money. E pa nèg k ap montre w gen bann nèg ki kòmande kòb sou Amazon, mezanmi. Pa ka kòmande kòb la la. Adam made it. Yo t ap, hein? Ou ta kòmande kòb la sou Amazon nan la, epi kounye a la. Yo t ap pri m anpil. Pou yon nèg kòmande kòb sou Amazon, e pa videyo klip m ap fè. Lè w fè videyo, gon minimòm ou konnen ou pa ka, ou sipoze genyen, sa se yon lòt bagay. M ap di n ke ou menm k ap swiv mwen la, m gen Boss Benz TV, still mwen menm. Sipòtè ayisyen k ap fè bon bagay. Ti machin sa a la, m fin avè w. Bon, guys, m renmen nou anpil. Pa bliye ke follow m. Si w gen kesyon pou mwen, inbox mwen. M se sèl animatè ayisyen ki toujou reponn lè moun ekri yo. E pa gen lastik ankò. E non, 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 m ap jere sa aprè. Bon, m montre nou bagay.